Donk, aprè epi pandan moun yo vin bagay, aprè sa nou menm, nou tou pwogram, fè yon planifikasyon, deal ansanm avèk lòt gwoup la. Men detektif la, la t ap koute, pandan li te pami nou, l ap koute ke nou gen chak bagay byen mare, tèl jou, tèl jou, nou pral nan tèl deal. Epi, aprè sa, pou li menm tou, l ap pale avèk lòt polis, l ap travay avèk lansyen kan, epi y al kite deal la nan men nou. Aprè sa, ya, epi. Detektif la, an premye pati, li pa ka li menm sèl. Yon fwa li t ap koute sa k ap fèt la, l ap gen de koreksyon bò kote li, sinon de oubyen twa. Li ka oblije la, li ka la pou kò l. Li ka la pou kò l. Answit, mwen k ap pale la, yon sipsiyon m pran la k ap pale la. Se sa fini. De detektif yo. Antre yo. Egzakteman. Men, pandan nou de a vini, pa bliye, m ap pral bay nosyon an wi. Se pandan, se pandan, tande, se pandan aktè a avèk bandi a ap planifye pou trèt la, zanmi polisye a, zanmi detektif la. Detektif la dwe gon moun nan baz la. Egzakteman. Moun ki nan baz la se a double sans lan, se moun ki double a. Trèt la, trèt la. Wi. Moun ki Trèt la e li menm ki dwe zanmi detektif. Se sa ke m bezwen zam dedan. E gon dyòl pou trèt la, gon dyòl pou blan. Gade, gade, Adjaz, Adjaz. Nèg Otomak sa mwen pase mizè nan fim. Ou byen gade, ou byen gade, ou pa gade. E, gade. Gade, li kouri. Ban m di w yon bagay. Wè trèt sa yo, zo ki. W ap gade lè w wè wobo, e pou kenbe yon yap, epi w pa ka moute avè l. Epi m ap moute avè l, depi m wè, annik m parèt. M parèt. Ou gade w pa ka moute avè l. Sa k pase la? Kontinye, kontinye, kontinye. Kontinye. Poko janm bon, poko janm bon, ale. Moso pa w la, moso pa w la. Men moso an. E, twoup la, kòman l rele? Adjas, m ap pale. Adjas! Kòman twoup la rele? Kòman twoup la rele? JSL, Jeunes Soldats pour la Vie. Ok. Kòman chanèl la ye? L anfòm, l ap mache byen oubyen? Gwoup WhatsApp la. Chanèl. Chanèl la. Wi, sa epik. Li epik. Aprè twòp tan, pandan w pale a lè w bay manti, gen yon grenn anplis. 848. Kòman n konsidere aktè, aktris sa yo? Bon, m ap pale de tout moun ki la, m panse moun ki fè pati de twoup la. Ya, ya. Misye, lòt e lòt. Se kòmsi m te ka di, moun sa yo se moun lakay nou, ya vre? Se des invités. Ok. Nou konsidere moun sa yo kòm des invités. Ya vre? Sa va. M panse gen de desizyon ki poko ka pran. Nou menm, depi se kote nou ateri, nou ateri pou bon. An nou konprann non? Kòman fim nan pral repati? Èske l ap still rete an epizòd oubyen l ap gon dè lè li rive li kanpe an epizòd, li konpile an fim? An fim. Egzakteman. Byen. Sa se prezidan k pou bay repons la. Sinon, moun ki pa konnen yo. Pati sa m panse ke. Fò l gen yon kòmansman e finisman. Èske l ap kanpe sou 10 ou 15 pati? Pa bay pou l poze monchè. Wi, sa vle di se pa epizòd. Non, sa se jis yon egzanp, monchè. Pa epizòd. Sa jis yon egzanp, li pa bay. Epizòd final, li ka 10, li ka 15, li ka 10, pral depann. Wi, men èske l ap tounen an fim aprè? Non, non, nou pa gen sa nan ide. M pa konnen si. Ban m tou ba w sa. Kòm ou di w pa gen nan ide w, l ap enpòtan. Si w ap kanpe l nan 10 oubyen 15 pati, apre w fin kanpe l, w ap kole tout bout yo ansanm pou fè yon fim entèl. L ap trè enpòtan pou ou, ni pou chanèl la. E kesyon an, but, eskize m pou moun li deranje, se konsa l ta dwe ye. Se sa l ye. Ta sipoze rive nan. Ou pa ka di se sa l ye, sa l ta dwe ye. Si moun yo pa Wè jan m mete l? Wè jan m mete l? Mete l o kondisyonèl. O kondisyonèl. Nan mouvman. Selon mwen, se sa l ta dwe ye. Selon mwen, se sa l ta dwe ye. Li pa ka ye. Tande! Tonnè kraze m ap pale. Mesye ban m di nou, on chèf pa on jwèt. Non, non, non. Nèg la pa respekte kòmandan menm non. Non, non. Ban m di nou Wè nan sans sa, m pa ka itilize enperatif. Ey! Nan pouvwa Divalye a, sa Divalye di se sa l ye. Pa nan se sa l ta dwe ye. Se sa l ye. Apre epizòd la, n ap fè fim avè l. Maintenant c'est pas Duvalier. Je suis Jovenel. Men Jovenel son diktatè. Jovenel son diktatè igual ke Duvalier. Men diktatè. Ey, kamera, kameraman, filme. Ki Jovenel? Wè sa? Se konsa pou nou fè reyinyon. N ap bay blag epi n ap fè bagay serye. Gen kesyon nan lè toujou, gen kesyon nan lè toujou. Non, sa pa enpòtan. Fò m konnen, mwen menm m deja konnen epizòd pa m nan, kòman l ye. Lè l rive sou 10 pati, n ap kanpe l, n ap kontinye, nou kontinye. Egzakteman. Fim nan ka dire inèdtan, 15 minit, inèdtan, sesi, sela. Menm, nan yo prèske gen menm. Menm ideyoloji. Ideyoloji. Bon, non, sa pral depann de travay kameraman nou. Mwen menm ki prèske gen menm jan avè w. Ideyoloji. Men bon m pou sa, ou mèt bon m. Oh, nou pa ka bo, bo pa rive nou. Ay. Ou tande mesye? Pou moun ke m vin avè yo a, pou moun ke m vin avè yo a, kesyon m poze, ki kantite fo dam ke yo genyen pou fim nan? Li di li pa kontwole men li gen mete 10 maksimòm. 10 o maksimòm fo dam. Sa vle di fo dam nan ap reprezantab. Men nan bò pa m nan, m panse m ka jwenn oubyen m pa konnen, men m panse m ka jwenn yon de twa grenn tou. Paske m gen konfrè m nan la, n ap jwenn. Men pou kamera, nou gon kamera ki nòmal. Lè m di w yon kamera ki nòmal, nou gon kamera ki rele kamera. Se pa Ou di l nan bouch. Ou konn kòman m ye deja. Nou ta renmen prezidan pa t vin avè l. Wi, prezidan pa t vin avè l poukisa paske l pa la. Men m pa renmen demen maten. Kamera lakay. Ok. Konsa m ye wi. M pa renmen pawòl. Sa vle di n ap bezwen kamera. M ap sonje nou t ap di m y ap bezwen kamera. Non, m ap fè nou ret tann mwen la m al dèyè. Yon ide. Kòm n ap fè, mesye, tout bagay enpòtan fò nou fò nou fè divizyon an depi jodi. Ok, divizyon an. Ann tou klasman divizyon la, Mike, Black, Beng. On ti poze. Gen kesyon dan lè toujou. Non, poko. Non. Se pou fè sa l ap fè a kesyon pa w la, yon bèl kesyon l ap ye. L ap poze l aprè. Ou konnen l deja. Kiyès k ap pale? Li konnen l, li pa ka pa konnen l. A Black li ye, fò l konnen l. Men kisa l ye, men kisa m ta renmen ke nou fè. Men kisa m ta renmen pou nou fè. Tèlman Se ke se yon bagay ke n ap gen bezwen, se yon planifikasyon. Planifikasyon an se ke nou bezwen ale rapid. Se mwen menm ki pral responsab kòmsi pou travay videyo. Kòmsi se mwen menm ki pwomotè. Reyalizatè an menm tan. Ok, ou fin pale. Sa vle di se mwen menm ki pral kenbe kamera. Pou sa gwo loray. Men, wi. Pa gen pwoblèm. Pandan m ap kenbe kamera a, men konfrè a te ban m yon stabilite nan pati pa m nan, nan pati feyton an, ki ap bèl. M renmen l. Men m ap reflechi kijan pou m fè l pase. Men pou l fè l pase, fòk mwen zanmi avèk detektif la, avèk polisye a. Non, m pap vle w zanmi ak detektif la paske se avè m w ap travay. Se avè m ou pral travay. Paske mwen menm, jan m te di lide a, e lè biznis la kòmanse monte, m kòmanse re gen kòb ankò. W ap pral bezwen teknoloji. M ap bezwen teknisyen an matyè teknoloji. An matyè teknoloji, jis ki pou ap kontwole biznis mwen, bagay pou kontwole kamera, pou kontwole lè nèg ap atake m. Paske lè m fin pran atak la la, m ap pral yon dandi menm. Depi m fin pran, m fin pèdi dil la la, m ap pral vin rèd, m ap gen tout moun ki pou ap kontwole. W ap chanje tanperaman. Ou vle ale? Ki lè w te vin la? Ey, ann pale. Ou wè sa ki lesansyèl pou nou la? Repatisyon. Klasman premye pati a. Apa de premye pati a, n ap jwenn dezyèm pati a trè rapid. Sof, ann nou fè klasman premye pati a. Ok? Premye pati a se li k ap ban nou dezyèm nan. Tout tan nou pa jwenn premye a, nou pa ka jwenn dezyèm nan. Yon bòs nan kan bandi a avèk yon bòs nan kan aktè. Paske mwen, ok, lòt bòs la, lòt bòs la, kote lòt moun k ap bòs? Non, m gen yon mosyon avèk yon kesyon ansanm. M ap poze kesyon an avan, n ap fin reponn kesyon an, aprè m ap bay mosyon. Èske si yon moun pran bal, li pa bezwen yon doktè pou swanye l? Wi. Nou te pale, nou te di. Èske nou gen l deja? Nou gen l. Doktè a pa ka piblik. Èske nou gen vètman yo deja? Doktè a pa ka Nou gen bata, nou gen bata doktè. E pa bata san. Nou pale de. Se li menm, e sa w ap mande vètman an. Pale byen, pale byen. Nan pale, pale. Ey, non monchè. Bay jwe boul. Non, non, kòmandan, kòmandan. Avan m entèveni, kesyon bandi a. Wi, kesyon bandi a, kesyon bandi a se klasman. Se yon klan bandi, yon klan aktè. Men yon bòs nan klan bandi a. Yon klan nèt. Yon klan, yon bòs nan klan bandi a, yon bòs nan klan aktè. Bòs nan klan bandi a nou pa t genyen. Nou pa t genyen. N ap tou fè l la. Se sa fè m te di se jodi a la n ap fè l. Men se misye mwen menm m te pwopoze ki te pou bòs nan klan bandi a. Ou te pwopoze bòs nan klan bandi a ou menm? Non, mwen menm m ta pral pwopoze tèt mwen. Ou t ap pwopoze tèt ou kòm bòs nan klan bandi a? Wi, m t ap ekspoze tèt mwen la. Ok, pa t ap gen. Jiska prezan e pa pwoblèm. Non, Jiska prezan e pa pwoblèm. M gon ide, m gon ide. Pataje. E ide m genyen an, pa egzanp, si oubyen pipi a nou te pran bandi a lòt bandi a ladan. Paske misye li voule m abit sa fò m ka, m ka. Paske ou menm fò w gen kontak nou. Misye li te vin Yo pap janm jwenn nou menm non. Se misye, se misye. Gade, chak lè yon nèg leve men pou ou, se misye k pral pare men an. Ou te fè klasman yon fwa. Ok. Pa manyen w, pa manyen w, byen rapid. Si yon nèg pa manyen w, se black. Sa vle di ou se, mwen avè w n ap, mwen avè w n ap kòmanse ak yon zanmitay. 3 moun ofisyèl. 3 moun ofisyèl avè w. Se misye, wi. Se misye. Bon, bon nèg patnè m. Depi se yon nèg pa manyen w, se black nan ye. De nèg sa yo. De nèg sa yo. Mwen avè w n ap kòmanse yon fòm zanmi, yon fòm zanmi, zanmi biznis sèlman. Abdias li menm, Abdias. Se misye. Bon. De nèg sa yo ap avè w. Ou wè misye, misye ap avè w. Misye, misye, misye ap avè w. Men misye li menm se fondatè gwoup la. Misye li menm l ap frèt, l ap gen yon mask. Mask l ap genyen an. Sa vle di tout dyalòg ki gen nan klan pa m nan. Ehe, se li k pral repòte yo. Men se, men ou ap travay avè l. Bagay sa. Bon, pale misye nan kè l, w ap tout moun mal. Bon, yon ti landjèz depi piti. Ey, an palan de sa, m gon epizòd ki konsa wi. Gade, lè pou, lè dekouvri misye. Sa m ap di la e lojik. Li gen yon epizòd de Dandy, an palan de aktè Stardens. Li gen Kerwina. Kerwina jwe nan tou le klan yo, li toujou gen yon mask, lè li nan pati bandi a. Pèsonn pa ka dekouvri kiyès li ye. Men li nan tou le de klan yo pou otan. Se konsa misye ap jwe. Lè li nan pati aktè a, li pa gen mask la. Se konsa misye ap jwe. Nan pati de, nan de tongo bi nan bandi. Gade, wè misye, lè w ap dekouvri misye, se pou M pa wè moun nan mask nan Non, non, non. Gade se Kounya mwen menm, mwen menm, Ou se ou pa m pati ak nèg yo. Non, de tongo accept. Mesye, fon ti poze mwen, fon ti poze mwen, mesye. Ou konn lè yon nèg kòmanse jwe fim, li gen de twa pwen de bif. De jou an jou, de jou an jou. Mesye, fè klasman yo non, fè klasman yo. Ok, ou wè 4 nèg sa yo? 4 nèg sa yo gentan ofisyèl nan klan bandi a. Sa vle di si n ap Mesye li menm ki entwi a. Misye, non, misye li menm, ou konn sa k fè m poko chwazi lòt moun pou vin nan klan bandi a, se paske klan bandi a ap vini nan bò moun mwen envite yo. DG, kote bandi a dirèkteman? Bandi a egzakteman, misye se bandi a. Men chèf la, sa pa chèf. Li ta pral gran blak wi, gran blak pa prezan. Se ki se fò la. Li pa prezan e misye te gentan di m li pap twò stab. Men èske tout se afriken sa yo ap konprann nou? Mon frè, mon frè. Ay, mon frè, oh. Se la, mon frè, oh. Je vais manger caca là, mon frère. Je vais manger caca. Aïe, mon frère. C'est toi qui m'as fait manger caca. Aktè a, aktè a li menm, li genyen yon di avè l ki se li menm k ap pral pare tout kou. Sa e braso dwèt. Se bra dwat li. Men, ou pral bezwen de sòlda. De ti sòlda. Kounye a de ti sòlda sa yo, ou pral bezwen. Gwo sòlda. E misye ap avè w. Misye ap avè w. Misye avèk misye. Polis. Mesye, nou kenbe wòl nou an wi mesye. De polisye. De polisye, detektif. Sa ye. Ou wè ou menm? M tande w pale ba. M tande w pale ba. Pozo, m ap fè l, ou konnen. Depi bò kote m. Èske si bal misye fini, mwen avè l anfas bal li fini, l ap ka fin fè konba a? Non monchè, sa pa ka fèt. Ak men! Ak men! Si bal misye fini, bal mwen fini, Ak men! M tou di nou sa. Kamera oubyen kameramann nan k ap filme a depi bal mwen fini m ap rale mouchwa m tou disparèt. Kounye la gen lòt la nan ou. Ee, Adja, mesye fon ti silans non, mesye m bezwen al lakay mwen. Adja. Rale mouchwa la, pa ka bèl la. Gen de bagay m bezwen. Sa se travay. Kenbe, kenbe kote nou ye a. Black. Ey, Vela. Mesye, silvouplè. Sèl sa m bezwen nan men nou. Tann mwen m ap pale. Yon chèf pa fasil. Donk m retire Yon chèf pa yon jwèt. Yon sèl kesyon m bezwen nou. Nan klan pa m nan, m bezwen yon sèl medam pou mete konkòl nan tou le de klan sa yo. Non, tande sa m ap di w la. Nan chèf pa m nan, nan ban pa m nan, m bezwen yon sèl fanm pou mete konkòl nan tou le de klan sa yo. Epi m fin pale. Non, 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 m fin pale. Pa zan ankò, ou mèt fini. Rete kote w la menm. Ou di yon fi. Mwen menm men kisa m te panse. M te toujou gen kontak. Tande. Ou pap chèf ankò. Tande mesye, m te toujou gen kontwòl pou m te fonksyone avèk aktè a sèlman. Men, lapolis la pral bezwen yon enfòmatisyen. Egzakteman. Yon enfòmatisyen, yon moun ki ka detekte kamera siveyans, e ki gen privilèj nan tou le de klan yo. Ki gen privilèj nan tou le de klan yo. Defini. Men se yon fim pa yon jwèt. Mwen menm, m ap avè yo tou nan bò pa yo a. Paske fò. Wi, non. Ou pral konnen sa wi. Ou konn kilè ou pral konnen sa? Se lè misye pral di w kèt. Kòman fè chak sa k pase anndan nou, li yo konnen? Pandansetan nou gon sèl kameraman pou ke si nou rive kote nou ye a, nou pa ka rantre la. Kounye a se lè sa ou pral kòmanse met kontwòl sou nou. Paske nou pa t vle pou nou te gen twòp. Kounye a la, mwen menm se. Nou te deja ap fè sa yo. Non, mwen menm m pral ede w, m pral ede w vin rekipere tout dènye, dènye. Kilè m pral ede w vin rekipere tout dènye dokiman yo, se lè w kenbe m. Lè w di m ou pa konprann, ou gen bagay sekrè ki deyò. Misye konprann sa l di a, kèk entèvansyon yo genyen. M konn bout la. M konn bout la. Sa k pral genyen? M ap pral fonksyone, m ap pral fonksyone an double sans. M ap pral fonksyone avèk aktè a, avèk misye. Men, nan dènye, nan dènye epizòd 8, 9, se misye m pral vin jwenn. Poukisa? Paske se li k klan aktè a. Poukisa? Paske se li m pral ede rekipere tout gran fòm li pou l kenbe gran pwisans li. Nan tounen m ap tire w. Wi! Nan tounen m ap tire w, kounye a sa pral nan dezyèm epizòd. Wi! Nèg la li ap Kounye a se ou k ap touye nèg la. Paske mwen m pa anvi ri tèlman m ta kale gason. Mwen panse kamera k sou tèt mwen men m gentan vin pran bay la pou yon reyalite. Mesye banm di nou yon bagay. Wè tout sa nap fè la, pale anpil la pa itil anyen. Sou aksyon pou nou te kanpe. Non, tann, se sak fè nou te rele l repetisyon. Nou pral fè l, nou pral fè l, tann. Kounye a la, tann, tann. Mwen menm m ap avè nou. Kounye a, avè m ap avè nou an, kounye a nou pral rele m pou m detekte yon telefòn ki genyen. Men telefòn ki genyen an, kiyès?